eseye Digicel la mwen. Ou relanse? Digicel ou eseye la? Ok, ok, pa pèdi, pa pèdi. E nou prezan la, nan Leyogàn, jan nou kapab konstate l la. Dispèse popilasyon an. E nou nan Leyogàn. E nou de, aktyèlman la, nou devan Unibank Leyogàn, akote plas Leo, akote plas la. E se konsa sa ap pase la. Manifestasyon nan Leyogàn. E lapolis ki ap eseye fè entèvansyon. E. N ap eseye kanmenm. E. E mesye! Atansyon! Atansyon. E. Ale, atansyon, atansyon. Yo. Mesye, atansyon mesye. Live la pa koupe? Mwen sou Digicel mesye. Digicel pa pase. M pa gen Digicel ditou. Hein? Ou pa abitye menm? Ou pa abitye? Non, nèg yo. Nèg yo pa menm pwoteje w menm. Hey! E n ap di, n ap fè manifestasyon nan Leyogàn. Ok, nou egzakteman anfas Unibank lan, nou nan ri Sentiv e se zanmi w Spencer Saint Hilaire ki la k ap fè w viv imaj yo. E fòk mwen di w genyen ti pwoblèm teknik, la genyen afwontman ant manifestan yo epi lapolis. E paske bagay la li vrèman dejenere, e nou la n ap fè w viv aktivite a jan l ye a, ou di mwens manifestan yo ki vrèman an kolè, yo vrèman an kolè. E bagay la ki dejenere nan Leyogàn, jan nou kapab konstate l la, se ke se popilasyon kont e lapolis, e anpil anpil katouch. Anpil, vrèman, anpil, anpil katouch. E vrèman anpil, anpil katouch. Ok. Jan nou kapab konstate l la, nou toujou Leyogàn. Laprès, laprès. Laprès, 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 laprès. Laprès, mesye. Ok, ok, ok. Ok, apre nou sot la, kote nou prale? Apre sa la, n ap boule DGI a la. DGI a k anfas la, nou pral boule l kounye a la kounye a. Paske misye, Ariel Henry, se misye yon doktè m tande l te ye, jan misye kanpe a, li gen lè panse e pik ki l ap foure nan bouda pèp la, l ap souse san pèp la. Men te gen plizyè katouch ki t ap tire, e nou menm kote nou, nou. Bon, nan moman la, nou menm n ap manifeste, e se polisye yo vin la yo tire sou nou menm. Polisye yo vin tire sou nou, m pa konn pou kisa, pa pou kisa yo vin tire sou nou. Nou te ba yo vag. Nou te ba yo vag, jounen jodi a la, n ap fin boule. N ap fin boule. Ok, n ap fè nou konnen ke DGI a, ke nèg yo, e, mesye, atansyon, atansyon. Sa se anndan DGI a ke nou ye. Nou kapab konstate li la. Tout vit yo kraze. E anndan nou kapab wè l. Sa se nan DGI Leyogàn. Bagay la ki vrèman dejenere. E n ap konstate li. Atansyon. E nou kapab konstate li. Sa se de plak machin, sa fòk nou di sa. Nan Leyogàn, ou ka gen chans fè plak ou. E se konsa sa ye nan Leyogàn. E n ap mande mezanmi pataje, pataje. Vwala, e jan n ap tande l la, jan n ap tande l la, ke eben, se pi gwo pwoblèm, eben, ki te ka genyen, se pa rapò avèk detonasyon ki te genyen kounye la, eben, mesye sa yo, yo menm, yo manje gèp, e daprè jan ke nou menm nou konprann, eben, mesye yo, yo menm ki nan lari a. Vwala, e se toujou, vwala, se toujou, se toujou, eben, nan mitan e santrevil Leyogàn, eben, e DGI a, DGI a li menm ki te nan pale, eben, la se Unibank la ki ap pran dife la, e sa se jeneratris ki nan Unibank la, e pou moun ki konn Leyogàn, e n ap gade. E fòk nou di sa, se ke se tout bank nan Leyogàn ki sanse pase pa yo, men e nan Unibank la, se dejenere. E la n ap gade, se yon ekran laptop e ki kraze atè a la. E mezanmi, se konsa sa ye nan Leyogàn. Anpil, vrèman anpil, anpil moun. Se te yon manifestasyon ki te kòmanse nan vil la, ki ta prale sou wout e Dabòn nan. E vrèman, vrèman, dè milye, dè milye, dè milye de moun ki te trè kalm tout nan wout la. Men nan retounen, apati ke nèg yo rive nan vil la, se ke se ta pral dejenere. E anpil ponp Leyogàn sanse pran pa yo, ki pa boule vrèman, men e tèt, tout tèt ponp yo sanse kraze. E fòk nou di w, se konsa reyalite a ye. E lapolis ki sanse depase pa lèzevènman. E Mezanmi, jan n ap gade l la. Sa se Leyogàn ki kanpe. E fòk nou di sa se pandan tout semèn nan, te toujou gen de gwo soulèvman, men ki pa t janm pase nan yon lòt nivo parèy. Se apati de jodi an, vandredi an, ke sa ta pral chanje, kote ke moun Leyogàn sanse pase nan yon lòt nivo. E fòk nou di sa ke tout Leyogàn nèt sanse bloke. Ok. E n ap eseye kanmenm avanse pou nou kapab fè w wè e kòman sa ye. Sa se Unibank Leyogàn. Ou bon? Non, non, mwen pase, mwen pase. Fòk mwen di nou, e bagay la vrèman dejenere nan santrevil Leyogàn nan. Nou anfas Unibank lan, e nan ri Sentiv, se angle ri Sentiv e ri Lakwa. E bagay la vrèman dejenere la, paske nòmalman gen anpil de. E mezanmi, e n ap gade, n ap gade. Ann al eseye pran yon reyaksyon depi la. Nan fò m di nou, nan ri Lakwa gen yon kay, e anndan kay sa genyen 2 polisye, e gèlè popilasyon dimwens manifestan yo ta fè tantativ pou yo te mache pran ni, e fò m di se te sèlman 2 polisye, e yo rantre anndan kay la, manifestan yo ap fè dilijans pou yo wè si ya pran, si ya pran manifestan e 2 polisye sa yo, se sa. E n ap swiv, talè nou pral genyen plis detay, e nou pral fè kèk moun pale, men pou le moman an nou viv kèk imaj. N ap fè w viv kèk imaj Unibank lan, kote yo mete dife, men e dife a pa atenn anndan Unibank la vrèman. E paske dife an se deyò a ke li ye, yo rache yon bò nan baryè lan. E se bò sa ki rache nan baryè lan. E fòk nou di ke Dinamo ap pran dife men akote rezèv gaz la tou. Kote rezèv gaz lan, sa vle di gen yon rezèvwa. Gen yon tankè gaz tou pre l. Gen yon dinamo, fòk mwen di nou fòk se aktyèlman la se. Nou kapab wè sa se tankè gaz la ki tou pre avèk dinamo a. Ok. Jan l ye an, gade jan l ye an, tande jan l ye an. Mezanmi, n ap mande nou kapab abòne, abòne ansanm avèk paj la pou ke nou kapab gen tout dènye detay sou sa k ap pase sitou nan vil Leyogàn. E kolè yo, yo vrèman an kolè ke yo di pa gen moun, pèsòn moun ki ka rete sou wout yo. Tout bagay leta yo fòk yo mete dife ladan yo e jodi an la. E. Ok. Sa se chèz ki. Non, pa bon. Jounalis ou ye? Ok. Sa se chèz ke nou kapab wè ki te anndan DGI a. Ke manifestan yo antre. Wè, nòmal. E manifestan yo antre. E se sa. Se pa sa sèlman, gen anpil lòt chèz, gen de chèz ki. DGI an ke manifestan yo, yo pran mete deyò, sa y ap mete dife, yo mete dife, e sa yo pa E jan n ap tande a la, se anpil kout bal, se akote komisarya Leyogàn nan. N ap eseye kanmenm gade, e n ap toujou mete nou alabri. Men kanmenm n ap eseye gade kisa k ap pase, paske manifestan yo te an kolè pa le fè ke lapolis te vin tire sou yo, e yo te di konsa ke y ap pote yon repons kont yo e akote komisarya. N ap fè w viv pase ou konnen nou oblije mete nou akouvè. E la nou sou plas Leyogàn, plas Anakawona. Nou oblije pase sou plas Anakawona a. Ok, nou pase sou plas Anakawona a pou nou fè w viv imaj yo. Nou menm tou fòk nou pwoteje tèt nou. Wi, wi. Fòk nou pwoteje tèt nou, fòk nou mete nou akouvè. Bal yo prèske fini. Bal yo prèske fini. Bal nèg yo prèske fini. Y ap atake komisarya a jis paske bal yo fini. E se apre ke manifestan yo te atake Unibank lan, e lapolis ki ta pral reyaji, e mentnan anpil anpil kout wòch ap tire akote e de komisarya Leyogàn. Nou p ap avanse twò pre, ou konnen se ke gen anpil detonasyon, n ap eseye zoume pou nou kapab fè w wè kòman sa ap pase nan komisarya Leyogàn. Bagay la ki vrèman dejenere e Pandan tout semèn nan pa t janm gen sa, men jodi an ke manifestan yo pase yon lòt bò akote de lapolis ki te tire pou te kapab degaje foul la ki t ap eseye kanmenm atake Unibank lan. Se sa, se apati de la ke bagay la ta pral dejenere. Nou kapab tande kolè pèp la. Mezanmi bagay la ki vrèman dejenere. Oh, sanble gen yon moun ki pran bal. Sa se yon moun. Sanble se yon moun ki pran bal. Nou pa ka di si se bal paske kote nou plase an, nou pa t byen wè. Non men nou pa ka konfime pou n di si se bal. Èske ou menm ou te wè egzakteman se bal? E se nan sektè a nou ka ale. Non men èske se bal li pran egzakteman? Non men èske fòk nou pa ka di sa n pa wè. Bon sof ke nou wè y ap kouri avèk yon Yon moun ki sou moto y ap kouri avè l pou ale Sentkwà. Nou pa ka idantifye si se bal ke l pran oubyen si se kout wòch, si se kout boutèy men sof ke nou wè youn kenbe li l ap rele anmwe e y ap kouri avèk li. Men genyen kèk moun ki ta vle fè kwè ke se bal ke l pran, men nou menm nou pa t sou plas nou poko ka idantifye egzakteman èske se bal ke l pran, men sof ke nou menm nou la, nou oblije mete tèt nou akouvè pou nou fè w viv imaj lan jan l ye an. Kounye a pa gen yon kesyon de moun yo k ap manifeste, kounye a se yon kesyon de lapolis ki anfas manifestan yo paske se wòch ke y ap voye sou komisarya Leyogàn nan. Men fòk mwen di ou, atak sa vin rive se aprè ke yo fin mete dife sou dinamo Unibank lan e yo piye DGI ki Leyogàn nan. DGI Leyogàn nan, yo piye DGI an, yo kraze tout bagay ki anndan ni. Yo ale avèk yo jwenn yon rado plak, m pa konnen èske plak sa yo se pou yo te remèt pandan wikenn nan, nou pa konnen. Men yo jwenn yon milye de plak machin anndan Unibank lan, yo lage yo atè nan lari an, epi yo kraze, yo pran chèz, pote ale biwo, tou sa, genyen moun ki ale avèk chèz lakay yo, genyen ki kraze laptop, genyen ki pran laptop, tou sa. E, men sof ke kounya, nou la n ap fè w viv imaj yo, pa bliye se zanmi w Spencer Saint Hilaire ki la k ap fè w viv imaj lan. E mèsi paske w rete konekte avèk nou. E pataje l pou plis moun ka touche paske la kounya se yon kesyon de Leyogàn. Paske Leyogàn vrèman cho nan moman n ap pale la. Ok, n ap eseye kanmenm avanse pou n kapab gade kòman reyalite a ye. Sa se komisarya. Ou pale? Ou pale? Wi, yo tire sou nou baz. Yo tire sou nou men nou gon moun nou ki pran bal la. Èske w te temwen ou wè kote l pran bal la? Non. Yo tire sou nou, li pran bal la la. Atè a la, e kounye a yo kouri avè l. Y al lopital avè l la. Wi. Moun ki pran bal la se yon gason? Wi. Men nou pa konn non l. M pa konn kote l pran bal la, men atè a la, li gentan kouche, nèg yo di l pran bal. Yo kouri lopital avè l. Men kiyès ki ba l bal la? Yon polisye, yon polisye anndan. Jiska li pa ka deplase, li te kache dèyè mi an la, li pa ka deplase. M pa konn pou kounya misye te lòt bò a, men misye lòt bò a. Ok, fòk nou di sa efektivman ke nou wè yon chofè moto ki t ap kouri avèk yon moun dèyè l ki sanse blese men nou pa ka di ke se bal li pran vrèman paske nou pa t gen tan gen chans pou nou wè aksyon an. E sa k pase a? Men fòk nou di w nou toujou nan lakou Leyogàn e bagay la ki vrèman vrèman dejenere anpil moun mase e pou manifeste kont Ariel ki pran desizyon pou moute gaz la e lavi chè se sa revandikasyon moun yo te ye pandan tout wout la. Mezanmi fòk nou di sa se yon polisye. N ap eseye gade pou nou wè. Ki. Talè. Hey, Spencer! Nou pral boule, nou pral, hey, nou pral kase sa. Nou pa chofe bann nan pou tann pase. Mesye, mesye, nou pral rasanble pou nou lite. Hey, Spencer! Ann mande si, ann mande si n ka rive. Mèsi. N ap eseye gade akote komisarya a kisa, kisa reyalite a ye, kisa k pase e apre. Ok. Mwen di nou, nou aktyèlman anfas komisarya Leyogàn. Komisarya Leyogàn nan. Pou nou fè w viv imaj yo. Men aprè aksyon an, fòk mwen di w, komisarya ki rete tèt frèt, e vrèman tèt frèt, ou pa wè anpil polisye deyò a, sof ke se komisè lan ki sou lakou an, epi machin yo ki resevwa anpil kout wòch, n ap gade vit machin ki sanse kraze la, n ap gade. Ok, la a, nou fè zoom sou 2 bakòp sa yo pou ou. Nou fè w viv yo, imaj yo, sa yo resevwa kout wòch. Sa se, e bakòp sa se 1 tirè 0 0 242. Wi. E bakòp sa ki resevwa bal lan e wòch lan e avèk kout boutèy lan se 1 e tirè 0 0 242 e lòt lan ki se 1 tirè 01 0 0 3 e yo resevwa anpil kout wòch e vit yo andomaje tout sa e n ap fè w viv imaj lan jan l ye an paske se pou sa nou menm nou la sèvis nou e misyon pa nou se pou nou fè w viv imaj yo jan l ye an gade l jan l ye a tande l jan l ye a tankou jan nou wè an e la se Wo Gran Ri. Gran Ri ki sanse. Anpil moun mase. Men ki jan sa ye, moun yo e mase fè ti nan chak kwen yo, moun yo mase. Wè, la se Gran Ri, sa se Wo Gran Ri. E ou pral wè n ap fè w viv anba a, ki jan sa ye. Sa a se ba Gran Ri. Ok, sa se ba Gran Ri. Se konsa tout moun abrite yo, mete yo a kouvè paske bagay la on ti jan dejenere e nou pral fè w viv. Vini, vini. Wi, nou kapab wè, nou te wè yon moun ki ap kouri. Èske se bal li pran? Mezanmi, ok. Pèp la ap revandike pou sa l gen bezwen. Pou bezwen l. Dabò nou wè menm mwen menm, menm polisye m ap pwoteje. Komisè a, m ap retire l anba kout wòch, m ap retire tout moun. Men poukisa youn nan moun k ap, kòman yo di, revandike yo oblije pran bal la? Poukisa? Kote l pran bal la? Nan ki pati nan kò l li pran bal la? Yo di nou yo tire l nan kwis la, men se kwa y ala. Men èske alaverite se komisè a egzakteman ki tire l? Kiyès nan nou ki gen bal? N ap revandike avèk wòch, avèk boutèy. Sa yo yo pou pèp. Sa vle di la nou. Wòch, boutèy, se pou pèp. Nou idantifye egzakteman se komisè a. Si m di grenadye kounya la, a wòch, a boutèy, pap ka gen radyo Leyogàn. Ok mesye. Pap ka gen televizyon ni anyen. Men n ap jere pèp la. N ap jere polisye yo. Yo se pwoteje sèvi, men yo pa sèvi nou. Men kounya aprè patizan nou an e ki pran bal la kounya, èske nou konte pase pran yon lòt faz ou di mwens kisa n ap fè? Yon lòt faz la depan de pèp la. Mwen mwen la pou m sansibilize pèp la. Komisarya se komisarya m. Komisè a se komisè m. Alò m pa vle nèg ni nan kraze ni nan brize. Men fòk travay la fèt nan lwa e jis. Mwen renmen konsa m dakò l. Ki yo fè n ap rele pou abi pou aba epi moun ap pran bal? Sa k pase? Sa k pa bon nan mitan nou? Men èske te gen nan manifestan yo ki t ap fè dezòd? Èske gen nan manifestan yo ki te voye wòch sou lapolis? Bon, nou pa rele l dezòd, nou rele l revolisyon. Ap toujou gen, nou depan de pèp. Sa pa depan de yon sèl moun. Yon sèl moun pa ka fè tout sa k gen la. Se yon gwoup ki isi, yon gwoup ki lòt bò. Ok, men se kisa k ta pral pase ki koz ke pandan tout semèn nan se te yon manifestasyon trè pasifik, men nou kapab wè jodi an, kolè pè a. Sa k ta pral pase a depan de peyi a, li depan de pèp la, depan de mizè nou, de grangou nou. Jiska prezan m ap di w sa klè, e Leyogàn sèlman wi ki gen tout sitirans sa la. Bon, m raple m yè, Truck Sound nan tout manifestasyon yè a, n ap di pa gen Babilòn. Gade yon nèg ki fèk ap, men, vire sa. Men komisè a, nan telefòn, m pa konn sa l ap fè. Men komisè a. Nou konnen. Ou konnen nou k ap fè travay la, e pa. M ap goumen avè nou la. Yeah. Bal fin tire, ok, men yo. M pa vle nèg fè dezòd ni nan komisarya. Komisè a se komisè nou. Komisarya se komisarya nou. M pa vle ankenn nèg fè dezòd. Men il sifi ke nèg yo pa bezwen ap tire pou se moun k ap pran bal. Dabò m pa vle moun tire wòch sou biznis moun, ni sou ankenn sa ki depan de leta de vil la. Men m dakò nèg yo ka fè kouvèti yo wi. E bay komisè a fè l byen klè, mwen menm avè l nou nan ri lakwa la e mwen kritike komisè a anvan yon seri de bagay la. Mwen pran kout wòch pou komisè a. Ou dakò? Mwen pwoteje l menm, men mwen k fè l moute nan machin nan. Men komisè a la wi. Mwen di m ap fè. E mwen k fè l moute nan machin nan, e mwen k fè l moute komisè a wi. Èske komisè a peye m pou m fè l? On respè youn pou lòt, nou dakò. Komisè a pwoteje vil mwen, m ap pwoteje komisè a tou. Men depi komisè a pa renmen vil mwen, m p ap renmen komisè a tou. Pou lavi mesye. Komisè a mwen pran kout wòch pou ou. Mwen pran tout bagay pou ou. Men e ou k responsab chèf. N ap fè yon ti revolisyon. M pa di nèg yo pou yo fè dezòd. Ede m jere sa k ap fèt la komisè silvouplè chèf. Ou wè m antre nan tout bagay sa pou ou la. Ou wè m pran kout wòch nan do m pou ou chèf. Mwen pran mwen wè l, mwen wè l chèf. Li p ap ka kite l. Nou p ap dakò l. Mwen p ap dakò l, nou p ap dakò l. Mwen p ap dakò l, nou p ap dakò l. Men kounya, menm gen youn nan moun yo la ki gen moun ki pran bal. De moun ki pran bal. Twa moun ki pran bal. Anndan la. Ebyen chèf mwen, m ap modere, ede m modere. Ok. Se konfime, se ke komisè a konfime pou nou e ke gen yon manifestan ki pran bal, men se pandan l t ap eseye tante rantre anndan komisarya a. E fòk nou di ke pandan dè seri de manifestasyon ki fèt nan Leyogàn deja, komisarya Leyogàn nan toujou viktim. Nou raple nou dè fwa, yon fwa deja ke komisarya te, yon pati ladann te rive boule, anpil machin anndan l te boule. M panse ke se mwayen pou pwoteje komisarya ki fè ke yo pa t dakò ke moun antre anndan. E fòk mwen di nou, e komisè a trè poze, komisè a trè poze pandan ke moun yo ap pale avè l, e komisè Francis, li trè poze. CP, CP! Sa se Zayan. Sa se manifestasyon k ap rive. Gen nèg ki rebèl frè m, gen nèg ki pap konn revolisyon sa frè m. Oh. Kyèt manman nou! E pwòp pou nou boule! Nou pa ka aprann boule pwòp. Sa nou kapab la nou ka fè. Sa nou fè nou ka fè. Ann boule pwòp. Se moun kò vòlè yo, kò gang yo mete men, se menm yo mete la, mete men pou tire sou moun mete men, se menm kò nèg, kòman misye rele Ariel, se menm kò Ariel yo mete men, li mete la, mete men pou fizye moun, mete men pou li mete men. E nou menm kisa n ap mande? Nou menm n ap mande mete men jistis nan peyi a, mete men nou bay libète, mete men pou nou viv alèz men. Ou konprann? E pou nou viv alèz mete men. Ou konprann? Èske nou gentan gen viktim? Wi nou gen viktim deja, paske lapolis tire sou kout nèg nou yo, yo pran bal deja la. Konbyen moun ki viktim? Wi nou wè, nou wè, yo tire nan palèt li la. Konbyen moun ki viktim? Konbyen moun ki viktim menm? De moun ki viktim la. E kote moun sa yo? Yo kouri al lakay yo ansanm avè yo, pa gen lopital nan tan yo ta kouri nan lopital avè yo, yo kouri al lakay yo ansanm avè yo. Men kisa nou gen kòm entèvansyon apre sa lapolis fin fè a? Kòm entèvansyon, nou pa fè anyen kòm entèvansyon paske jiska prezan nou n ap pase la avèk son nou, n ap manifeste, men tire yo tire sou nou ankò. Kòm entèvansyon, nou pa gen anyen kòm entèvansyon non. Bon, tankou jan nou tande an, e moun yo te remobilize ankò apre depite a imedyatman yo te avèk kèk sawonn kote y ap di ke yo pa gen dwa ap manifeste. Yo di ke yo pa gen dwa ap manifeste pandan y ap manifeste epi pou lapolis ap tire sou yo e ann di foul la ankò e chak moun oblije chache yon ti kwen, yo oblije fouye kò yo nan yon kwen, li tounen jan l te ye a ankò, men detèminasyon an èske se egzakteman pou yo atenn rèv yo, m pa konnen sa k nan tèt yo, kisa y ap chache, men sa ki si nou menm nou la pou n fè w viv imaj lan e tout sa k genyen yo n ap jwenn yo. Vini, vini, vini. Vini, vini, vini. Gade. M ap tou. E machin sa ki ap pran dife nan moman. Mezanmi, e fòk nou di w la, se yon machin ki devan komisarya ki sanse pote, ki te gen anpil kann ladann, ke nèg yo eseye mete dife ladann. Bon, nou pa konn kòman sa ap fini. Mesye nou! Yo! Pou le moman, e foul la ki dispèse, e yo e chak moun al nan yon kwen, y al remobilize, m pa konnen tankou jan yo di an, yo di chak fwa yo retounen, yo tounen avèk yon lòt detèminasyon. Men sa ki si, e nou la pou nou fè w viv imaj yo jan l ye an, tande l jan l ye an, gade l jan l ye an, pa bliye nou se ZZ, nou se zye ak zòrèy ou. E pou le moman gen yon bwat ki chaje kann ki anfas komisarya a. Se ladan li e youn nan manifestan yo mete dife, e dife a pou le moman li pa tèlman gwo paske e timidman. E dife ap mache nan. Men nou pa konn kòman sa ap fini. Nan kann yo. Nan pakèt kann yo. Men sof ke nou poko konnen kijan sa ap fini. Men sa ki si, nou pa pèdi tan yo. Nou la, nou sou plas pou nou fè w viv imaj yo. E pa gen nan youn nan nou ki konnen non moun ki viktim nan manifestasyon an? Non moun ki pran bal la? 3 moun pran bal Leyogàn. Ou ka di sa? Men li, men pwoblèm nan, konpoze man. E sèlman, n ap swiv, nou la pou nou, n ap tann pou nou fè w viv imaj lan, e imaj yo, jan l ye an, pa bliye ke nou nan lakou Leyogàn, nou nan lakou Leyogàn, kote moun yo pran lari, popilasyon an pran lari, y ap rele aba lavi chè, e aba grangou, aba ensekirite, e yo di pou Ariel bay talan l, pou l bay peyi an, pou peyi an kapab mache. Yo estime ke Ariel p ap bon pou yo ditou. Men tout kolè yo an kolè an, yo di ke aprè Ariel fin bay pri gaz la pral vann nan, yo di ke yo pa menm ka jwenn li menm, epi kounya pou yo vin moute l sou yo ankò. Enben sa ki ki ta pral moute kòlè moun yo an plis, ki ta pral fè moun yo yo dechennen. Map mande nou kapab pataje, pataje e sitou pwofite abòne ansanm avèk paj la pou ke n kapab gen tout aktyalite sou sa k ap pase sitou nan vil Leyogàn, sitou pandan moman e lòk sa. Fòk nou di nou ke Leyogàn li menm se yon vil pandan tout semèn nan la ki sanse lòk. Lè m di nou lòk, e soti Kafou Difò rive nan santre vil la, pa gen oken mwayen, oken oken mwayen menm pou yon moto rive pase pou li rive nan vil la. E tèlman sa dejenere. E kolè pèp la ta pral pa t ap rete la. E yo! Ann al pran. Moute Fezape. Nou pa konnen, nou konnen kanmenm chak manifestasyon Mackendy D'Haïti. Nou pa konnen. Nou genyen Mackendy D'Haïti. Mackendy D'Haïti ki la avèk enjenyè Guiston Jean Louis. Nou pa konnen kisa yo pral fè, men sof ke enjenyè Guiston Jean Louis avèk Mackendy D'Haïti ki apèn rive la, nou pa konnen kisa yo pral fè. Èske, paske y ap mande bokit, nou pa konnen kisa. Mezanmi, dife a ki sanse pran seryezman nan machin nan. Ban nou enpresyon konsènan sa k ap pase. E nan ki objektif ke w ap mande dlo a e pou kisa? Bon, nou te fè de gwoup manifestan. Nou menm anndan gwoup n ap dirije e nou te met popilasyon an nan lari. E ki moun nou menm ki swa Se paske yo gen bon lidè avèk yo ki fè si yo wè si lapolis pa bon fè an favè nou. Lapolis pa an favè nou. Si n ap pale avèk yo, yo pa vle tande nou. Se machin machin lapolis. Men Mackendy D'Haïti. Èske se pa ou menm? Ok, mezanmi, mezanmi, dife a pran yon lòt nivo. Dife a pran yon lòt nivo. E, mezanmi, dife a. E sezi l, se pa lapolis. Se pa lapolis li ye. La yo te gentan sezi l. Komisè a k ap remèt li. Ok. Nou manje, nou boule machin baz la ankò. E pa machin nan pou baz la nou boule l ankò. E pou baz la, nou pa konn sa n ap fè a. Nèg yo ap goumen twò mal. Machin nan e machin baz la wi mesye. Mezanmi Leyogàn ki an nwa la pa rapò avèk lafimen. Anpil, anpil, anpil vrèman. Se pa fòt nou. E polis yo t fè sa. Wi. Nou pase byen dwat. Nou pase byen dwat. Nou ale nou tounen. Ya tire sou nou kareman menm. Yo tire 3 moun. Kote l ap pase pa nan anyen moun li pran bal. Nou pa gen idantite moun ki pran bal yo? Yo lopital la menm. Ok. Gen 2 senk fwa gen Ozana menm. Men nou pase byen dwat. Ok. Poukisa? Nou pa tire sou nou. Yo pa tire sou nou. Se pou polis yo tire atè plat mesye. Bon sniper anlè a. Yeah. Gen anlè a. Sniper anlè a. M wè l menm. E li tire piti a bò mouda. E li tire piti a bò mouda. Sniper a menm. Li menm ki tire l wi. Kòman talè a si m gen zam nan men m, m tire yon chèf atè a la, m vin met ajenou pou m brake zam nan. Yon wòch ki te nan men m, shit! Ou wè moun nan pa kòb la kraze? M rate l. Anndan si yo bon dife mesye. Chalè dife. Anndan si yo bon dife. E jan n ap fè rapèl la pou nou toujou, jan nou kapab swiv li la, nou nan Leyogàn, manifestasyon nan Leyogàn. E jodi a bagay la ki pase nan yon lòt etap, kote ke manifestan yo ki t ap manifeste kòmanse sou wout Dabòn moute, epi yo ta pral desann tout sou wout la, se te ansanm avèk fèy bwa, men arive nan vil Leyogàn, bagay la te kòmanse pa dejenere, kote ke anpi tout bank nan Leyogàn sanse nèg yo sanse kraze kamera yo, kamera tout bank ki bay sou lari yo sanse kraze tout, e epi nou gen ponp Karigo, ponp nasyonal ki devan lise a, e yo sanse kraze tèt ponp sa nèt, epi lòt bagay ankò ke nou te remake, se ke nan Sogebank, ki yo anpil kout wòch, e kraze tout kamera ki deyò paske yo pat ka antre. E BNC ankò, se toujou menm bagay la, kraze vit, anpil kout wòch, kraze kamera. E Unibank li menm, yo ta pral mete dife kote ke jeneratris ki dèyè e nan Unibank la ta pral pran dife. Ladann te gen yon tannkè gaz men ki pat arive pran dife devan nou. Nou te vin deplase kote ke lapolis te vin oblije fè entèvansyon. E anpil kout bal, fò m di w sa vrèman anpil kout bal. Popilasyon an te vin, te arive tou antre anndan DGI. E vrèman piye tout DGI, kraze tout vit, tout laptop, tout chèz boule, sanse anndan sanse rete blanch. E se konsa sa te pase pou DGI. Epi lapolis ki te vin reyaji avèk anpil kout bal. Fòk mwen di nou sa, pa t gen gaz. M pa konnen si se paske lapolis li menm pa t gen gaz oubyen li pa t vle fè entèvansyon avèk gaz e yo te chwazi tire anpil kout bal e ta pral epapiye popilasyon an, men sa ta pral ogmante ankò kolè popilasyon. E ogmante kolè popilasyon, anpil kout wòch kont polisye yo. E yo ta pral rapousuiv polisye yo jiska komisarya a e rive fè anpil anpil kout wòch toujou nan komisarya a. Epi, pa la swit, e anpil kout bal ta pral tire, e selon temwanyaj de manifestan, e nou te kapab konstate sa ak je nou, nou te wè yon moun e ki te dèyè moto yo t ap kouri avè l pou te ale lopital. E kote ke komisè a ki ta pral konfime pou nou vrèman ke moun sa li pran bal. Li pran bal, men komisè a eksplike se paske li t ap eseye tante rantre anndan komisarya a. E pou te pwoteje komisarya a, li pran bal, se sa ke komisè a fè konprann. Epi, e pa la swit, sa pa ta pral rete la, tchòk sawonn nan ki ta pral parèt, e sa remoute ankò kolè popilasyon an, yo kontinye tire wòch sou komisarya a, e bal kontinye tire toujou, e te gen yon machin ki devan komisarya a ke lapolis sanse te sezi jan m wè a, ki te chaje ansanm avèk kann, men kote ke popilasyon mete dife ladann. Aktyèlman la, se sa n ap gade la, ke machin nan ki ap pran dife mentnan. Se toujou nan kad gwo mouvman pwotestasyon kontre Ariel ki pran desizyon pou moute pri gaz la sou mache a. Se sa ki ta pral soulve kolè pèp la kote ke y ap mande demisyon Ariel Henry, y ap mande pou desann pri gaz la, se sa tout revandikasyon popilè la te ye. Pandan wikenn nan ke yo pa remèt yo, men sa ki sur, yo lage tout plak machin sa yo anndan nan lakou nan lakou an e nan lari an. Kote tou nan manifestan yo ta gen ki ta pral pran biwo, gen moun tou ki ta pral pran chèz. Bon, èske se dechoukay? M pa konnen, ou menm ou ka entèprete l jan w vle. Men sa ki sur, gen anpil chèz ki boule, gen anpil chèz tou gen nan manifestan yo ki pran. Gen anpil biwo ki brile, men konsa tou gen nan biwo ke yo pran. Gen laptop e gen plizyè machin ke yo kraze, e machin pou yo, pou machin scanner, gen anpil ki kraze, men genyen aparèy tou e moun yo sanse yo pran yo ale. Ebyen la, machin sa ki te gen anpil kann ladan li, e manifestan yo mete dife ladan l. Men alaverite, si te genyen ponpye ki te sou plas, yo ta gentan sove. Rezon an paske. parabòl. E kote ke vit machin lapolis la ki sanse kraze avèk kout wòch. Nou wè li. Se boutèy, ok, se wòch, se boutèy. Men sa ki Genyen bakòp lan ki resevwa anpil kout wòch. N ap gade vit devan bakòp lan ki resevwa kout wòch ak kout boutèy. Men fòk mwen di nou, bakòp sa ki plak li se. Anpil kout wòch atè a, nou kapab wè sa. Vrèman anpil, anpil, anpil kout wòch. Kòman ti dife a ta anba machin nan? Non. Popilasyon ki kontinye ap tire wòch sou komisarya a. Nou sòti nou prale anfas komisarya yo. Anfas komisarya se gran ri e akote komisarya se. Sa ki pase, sa ki pase. Si met li ta la, motè a pa boule. Si met li ta boule la, motè a Misye pa pran la. Men l ap pran. Men nou pa konnen kote pou ye a, kisa l ye egzakteman. Sof ke nou la pou nou fè w viv imaj lan jan l ye an. Gen yon pote boure, pa gen anyen ki di ke manifestan yo di ke tout bagay kraze, non se pa sa yo di, yo gwoupe yo, n ap swiv, n ap swiv pou ou. Ki bò yo ye la? Hein? Oh, ann ale nan makèt la. Nan makèt la. E manifestan yo ki ap. Anfas makèt e anfas plas Anakawona gen yon makèt. Don't go. Hey, hey, yo, hey. Don't go, don't go. Stay right here. Don't go. Ok, e pou le moman, e pou le moman nou poko ka fè w viv sa k ap pase nan makèt e Anakawona, men fòk mwen di w genyen des endividi k ap voye wòch, k ap voye boutèy sou makèt Anakawona ki anfas plas e Leyogàn nan, e ki anfas plas e Anakawona, e makèt lan ki se makèt Anakawona. E nou poko ka di w kisa k ap pase egzakteman paske nou yon ti jan lwen, men sa ki si ke nou prale sou plas pou nou fè w viv sa k ap pase yo egzakteman. Ok. Ya ok, nou toujou nan Leyogàn nan, jan nou kapab konstate l la. E fòk nou di w sa, nou poko ka rive, men se ke se makèt Anakawona ki nan Leyogàn nan, tou pre plas la, se ladann ke anpil kout wòch ap tire, anpil kamera deja kraze, limyè ki devan l, tout sa yo ap pran anpil kout wòch nan moman an la, men nou poko ka fè w viv. E nou mèt toujou rete, rete ansanm avèk Lavesi, e apre pa la swit, nou. Ya, epi se poutèt sa. Apre, pa la swit, m panse ke n ap kapab fè w viv kisa k ap fèt la. E fòk nou di w sa, e se yon manifestasyon kote ke tout sa ke moun yo arive kraze oubyen swa pran, e swa nan DGI a, yo pa pran yo. Se ke se de menm bagay yo pran, yo kraze yo nèt, kontinye mete yo nan dife, lage yo nan lari a. Nou pa jwenn yon popilasyon kote ke k ap kraze de bagay ka moun, pran yo, al lakay yo avè yo. Nou pa jwenn sa. E de preferans, yo kraze menm limyè ke yo kraze a, tout pano ki gen ladan yo, w ap wè yo kontinye kraze yo, lage yo nan lari. Ou pa jwenn yon popilasyon kote ke ki ap pran bagay yo epi ale lakay yo ansanm avèk yo. La se galon dlo ke moun yo pran. Galon te gen anpil dlo ladan. Rive, yo kite m filme. Yo kite m filme. Bon, si yo pa. Ale, eseye gade. Non, n ap ansanm. Ban eseye al ansanm pou nou. Si yo pa vle, nou p ap filme. Ok, nou pral eseye kanmenm tante gade pou nou wè si nou ta rive. Si n ta rive kote ke manifestasyon an ap eseye rantre nan makèt Anakawona. Lè ou sòti nan nivo DGI a, yo rantre mete dife nan yon machin ki te devan tout sa ya santral Kounye a yo rantre dirèkteman nan Anakawona Market, se la mesye yo ye aktyèlman. Sa n ap pase la, sa n ap gade la, sa se devan makèt Anakawona. Nou pa jwenn yon popilasyon ki vrèman bezwen sa yo pran. Se ke menm boutèy dlo yo, yo sanse, yo pa bezwen yo vrèman. Se koupe yo koupe yo, e pèse yo, yo pa pran. Ok, ok, ok. E mezanmi n ap eseye tann nèg yo fin fè sa. Yo ouvri pou nenpòt makèt la. N ap retounen, ok mèsi. N ap eseye tounen aprè.